Kisa ki pase? Se fou wi menn. Tout moun te konnen. Ki po a Joubert? Bon, ou wè aprè m la pou mwen rive 3 fwa di m desann li. M pase Miami, aprè m bay tonbe la Turquie pou m ale nan peyi Nigeria. Lè m ap tounen, m soti nan peyi Nigeria, m tonbe Miami, non, m tonbe Qatar, aprè m tonbe Miami. Pandan m nan liy, m wè 2 ajan di m, se plan sekirite liy nan, kounye a yo rantre nan sal avè m. Y ap poze m kesyon. Kesyon y ap poze m, nan mwa novanm, tande m te pale avèk prezidan Maduro, kisa m t ap di avè l? E m pa t pale avèk Maduro nan mwa novanm. Yo di m sa pa enteresan. Bon, yo di m kote m soti, m di m soti an Afrik. Yo di m sa m t al fè an Afrik. M tande fò m di chak moun te pale avè l, fò m di sa m t ap di ak moun yo. Sèl sa. Yo pa ban m tan pou m pale. Yo di èske m gen lòt moun avè m? Y al chèche lòt moun yo. Aprè yo libere lòt, yo kite lòt moun yo ale, mwen menm yo kenbe m. Yo mete m nan yon chanm frèt. 4 è edmi daprèmidi pou minwi. Epi a minwi yo mete m nan prizon. Se maten m tande yo frape pòt la, yo di m sòti, y ap voye m Pòtoprens. Aprè sa. Senatè Moïse, èske w panse ke se nan kad ankèt, èske w panse se nan kad ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse ke yo ap kesyone w? Sa w di la? Sa w di kisa m te fè an Afrik, wi, sa m di wi. W ap di kisa bay? Aben, ou ta kenbe m. Yo di kisa m t al fè an Afrik? Senatè, poukisa yo te mennen oto? Hein? Poukisa yo te mennen oto? Se yon sèl kesyon, kisa m t al fè an Afrik? E kòman w konprann sa? Hein? Kòman w konprann sa? M pa konnen. Daprè ou menm se pa pou Pedro Gaucha? Non. Si w wè gen dirijan ki pa vle pran responsablite yo, m konprann poukisa. Men nou, si w wè loksidan reyaji aprè vizit mwen an Afrik, li frape yo fò. M konprann sa. E M ap repete l la, fò lemonn konnen. Yo fenk kòmanse atake nou. Men se yon bagay inimen, se yon bagay imoral. Lè w fè m ouvri bouch mwen, w ap mete materyèl anndan bouch mwen. Ou mete m nan yon chanm fwad. 4 è edmi pou minwi. A minwi, ou ouvè yon pòt prizon, ou fè m antre anndan l. Se maten mwen frape pòt, yo di m, men prepare mwen pou m al nan American Airlines. Kote malèt, m pa konnen kote malèt ye. Men, jan m wè peyi an apresye nou menm Moïse Jean Charles, m p ap kanpe travay n ap fè a. M ap repete l ankò, fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Ayiti pa gen limit jodi a. Nou jenerasyon sa a, se pa tankou jenerasyon pase yo. Nou jenerasyon sa a, se yon jenerasyon ki bezwen chanjman. E sa k fè nou fè apèl a jèn yo, m di yo konpliman. Jèn ki kite Ayiti yo, prepare yo, yo gen pou tounen nan peyi a. Dyaspora, gon lè pou n vini isi. Ayiti cheri, nou wè k ap trennen jodi a. Ayiti p ap rete jan l ye a. Kòman w vle mwen menm m se yon lidè politik? M di w m pa t janm pale ak Maduro nan mwa novanm 2021. W ap egzije m pou di m sa m te di. Oke? Kòman w vle pou w mande m kisa m t al fè nan kontinan afriken? Pou m ba w rapò sou chak grenn moun m te pale avè l. A m di, si w ap tiye m, tiye m, men m p ap pale mwen menm. Jodi a, jodi a, kyès? An tèm de materyèl, kisa w te gen? Ah, m gen yon gwo malèt. Paske m soti lwen, e m fè plizyè jou deyò. M gen anpil bagay nan malèt la. M gen yon gwo malèt, m gen yon karyann, m gen yon bèg, m te gen 3 bagay nan men m. Konbyen tan w fè nan gadavi? Hein? Konbyen tan w fè nan gadavi? Minwi pou rive 7 è di maten. Men senatè, èske se depòtasyon ou dimwens e cancel yo cancel viza a? Ki desizyon? Men sa yo fè, yo di y ap depòte m. Yo ban m yon delè de 5 an pou m pa rantre Ozetazini. Epi yo cancel viza a. Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, senatè, ou ka konfime sa pou nou? Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, ou ka konfime sa pou nou? Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, ou ka konfime sa pou nou? Non, yo pa t minote. Yo pa t minote m, yo sèlman pran m. Epi yo poze m kesyon. 4 è edmi pou minwi, y ap poze m kesyon. Men nan kad sa, an kad entimidasyon. 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Ki motif yo cancel viza a, senatè? Mande yo. On sèl bagay, kisa m te di ak Maduro nan mwa novanm 2021 an, epi ki moun te kontre avè l nan kontinan afriken an, kisa m te di avèk Sèlman sa. Si m mande yo poukisa, yo pa ka di. Èske w te gen lòt moun ki akonpanye w? Okontrè. Ou pa gen viza pou antre Etazini ankò? Non, yo di. Jis apre 5 an, yo di nou gen dwa antre Etazini. Mwen menm, wè m t ap pase Etazini san tranzit m t ap pase. Pandan yo vin pran m nan, rès moun ki t avè m nan delegasyon an t al chèche yo tou. Men apre yo poze yo kesyon, yo kite yo ale. E mwen menm, yo kenbe m apre lòt moun yo ale, yo di yo mèt ale. Yo kontinye poze m kesyon.